Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl pa nou an. Jodi an nou pote yon ti videyo pou ou menm, kote nou pral eksplike w top 16 bagay ki vann pi chè nan mond lan. Nou konn tande pale anpil fwa de lò, pa vre? Pou nou menm, lò se yon bagay ki pi presye. Men èske w te konnen lò pa fè pati menm top 10 bagay ki vann pi chè nan mond lan? Eben, gade videyo a jiska lafen pou w kapab wè kòman l ap fini. An sezyèm pozisyon, sa ki vann pi chè nan mond lan, li rele safran. Yo fè w konnen ke safran epis trè koni e konvwate. Sè ke anpil moun itilize safran. Elle relève les plats d'une note chaleureuse et exotique. Yo fè w konnen, aucune autre épice ne peut apporter autant de goût ni autant de vertus pour la santé. Le safran doit son prix exorbitant à son processus. Ki fè nou kwè ke pa gen okenn epis ki bay gou ke safran. Pa gen okenn bagay ke w ka mete nan manje ki bay savè a pi bon gou ke safran. Ebyen, safran li klase an sezyèm pozisyon kòm bagay ki vann pi chè nan mond lan. Pou w achte safran, yon gram safran, w ap bezwen 11 ewo pou achte yon gram safran. Ha! An kenzyèm pozisyon, bagay ki pi chè nan mond lan li rele lò. Wè, an ki pozisyon ke lò rive? An kenzyèm pozisyon. Sa ke tout moun ta toujou renmen genyen ki se lò. Sa ke tout moun ap chache genyen an ki se lò. Li klase an kenzyèm pozisyon kòm bagay ki vann pi chè nan mond lan. Nou konnen lò ak kisa yo fè lò. Nou konnen lò fèt avèk yon pakèt bagay ou kapab fè lò. Ou kapab fè bag, ou kapab fè chèn, ou kapab fè bijou. E ou menm mete lò nan menm sou machin, menm nan twalèt, gen moun te gen twalèt lò. Se ki tèlman ou kapab itilize lò a nan yon pakèt bagay. Eben, yo fè w konnen ke pou achte yon gram lò, w ap bezwen 50 ewo pou kapab achte yon gram lò. Yon gram se yon ti bagay ke li ye. An katòzyèm pozisyon, le rhodium. Le rhodium de la famille du platine. Le rhodium est un métal très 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 rare. Se, li fè pati menm platin nan, men se yon metal ki vrèman ra. Yo fè w konnen, il est très complexe d'en trouver. Se ke se pa yon bagay w ap fasil arive twouve. Car un tonne de terre ne contient que. Sa vle di, lè w pran yon tonne de terre, se ke lè w fin pran yon pakèt tè, ou pran yon tonne nan yon tè, w ap jwenn yon afè 0.001 gram didi metal. Se ke se pa fasil, se avèk didi metal la ke w pral arive fè le rhodium. Se ke se pa fasil pou jwenn le rhodium. Men yon gram le rhodium, li koute 52 ewo. Yon gram se yon ti bagay ke li ye, li pa anpil, 52 ewo. An trèzyèm pozisyon, bagay ki vann pi chè nan mond lan, li rele le platine. Tout aussi rare et précieux que le rhodium. Tande, li osi rare e li presye menm jan avèk rhodium nan. Le platine est un matériau très résistant et très convoité pour les bijoux de couleur argentée. Se ke le platine se yon metal ki vrèman reziste anpil. Lè nou wè machin ki pa ka pran bal, ki pa ka pèse nan kò yo, sa yo itilize platin anpil pou kapab arive fè bagay sa. Ebyen, yo fè nou konnen le platine li menm ki an trèzyèm pozisyon an, pou achte yon gram platin li ekivo a 54 ewo. An douzyèm pozisyon, les méthamphétamines. Méthamphétamine se yon dwòg ke li ye. Wi, se yon dwòg di. Tande, yon dwòg di. Font aussi partie du lot nan tout dwòg ki konn genyen yo. Men yo fè w konnen, et ce n'est pas une réjouissance. Se ke se pa yon bagay pou yon moun ta pèdi tan pran. Ok? Yo fè w konnen tou, la méthamphétamine n'est pas le drogue du toxico du coin. Se ke se pa menm bagay ke w ye, men se yon dwòg ki vrèman, vrèman di. Pou achte yon gram metanfetamin, w ap bezwen 90 ewo pou achte yon gram. Aprè trèzyèm pozisyon an, aprè douzyèm pozisyon an, nou pral wè onzyèm pozisyon an, n ap sezi, ki se les cornes de rhinocéros. Ebyen, kòn de rinoseros, ou pa ta janm arive panse kòman yon kòn de rinoseros kapab konte pami bagay ki vann pi chè nan mond lan. Men ki rezon ki fè kòn rinoseros kapab konte pami bagay ki pi chè nan mond lan? Ebyen, yo fè w konnen se pa yon bagay ki kapab vann nan mache blanch, se yon bagay ki fèt nan mache nwa, sa vle di se yon bagay k ap fèt an kachèt. Pou ki rezon? Li gen yon sibstans ladan l ke ou kapab, ki bon pou medikaman. Se ke yon moun ki malad, sibstans ki nan kòn rinoseros lan, ou kapab fè medikaman ansanm avèk li, men se yon bagay ki vann nan mache nwa. Eben pou achte yon gram kòn rinoseros w ap bezwen 100 ewo. An dizyèm pozisyon, sa se top 10 nan kounye a, lewoyin. Lewoyin, se aprè lè metanpetamin, vwasi lewoyin. Pa bliye m di w metanpetamin nan kisa l ye, se sa k fè fami dwòg yo. Voici l'héroïne qui se hisse à la dixième place du classement. Cette drogue change la perception des choses. Elle reste difficile à obtenir et ne circule que dans certains milieux assez aisés. Lewoyin se pa yon bagay ke ou kapab jwenn nenpòt kote. Gen kote espesyalman pou kapab sikile lewoyin paske dwòg pa tèlman twò twò sikile. Ebyen pou w achte yon gram lewoyin w ap bezwen 116 ewo. Se pa bagay malere kapab achte. 116 ewo pou yon gram, yon ti priz. Ok. An nevyèm pozisyon, la kokayin. La kokayin klase an nevyèm pozisyon kòm bagay ki vann pi chè nan mond lan. Kòm de nonbrez dwòg, sa vle di gen anpil dwòg. Pafwa lè n ap di dwòg nou plis ak santi nou pa tèlman konnen si gen plizyè dwòg. Wi gen anpil dwòg, pa bliye metanpetamin, lewoyin, kokayin, tout sa yo se dwòg ke yo ye. La cocaïne est excessivement chère. Elle est la principale responsable d'overdose. Lè si w bezwen ovèdoz, se kokayin pou pran. Lòt yo pa twò mete w ovèdoz. Si w bezwen pèdi kontwòl tèt ou, ou bliye ki moun ou ye, se pran dwòg. Jugée plus pure et naturelle que l'héroïne. Li pi pur e pli natirèl ke lewoyin. Elle se trouve quand même plus facile. Wè tande? Ou jwenn li menm pi fasil. Ou jwenn li menm pi fasil ke lewoyin, ou jwenn li menm pi fasil ke metanpetamin, dwòg. Ou jwenn li pi fasil. Ebyen pou w achte yon gram kokayin, w ap bezwen 200 ewo. 200 ewo pou w achte yon gram kokayin. Li pa bagay malere. Yon lòt dwòg ankò ki vann trè chè nan mond lan, li rele le LSD. Le LSD se yon dwòg ke li ye li menm. Yo di w c'est encore une drogue qui détient une place de choix dans ce classement. Ok? Le LSD raccourcit votre durée de vie de façon avérée. Tande, yon moun k ap itilize LSD, vi w, kantite tan w ta sipoze fè pou viv la, ou pap kapab viv li ankò. Le coût si élevé s'explique par un processus de fabrication très complexe car semi-synthétique. Se ki fason l fabrike a, li vrèman pèmèt ke li koute anpil. Si w ta bezwen viv pi lontan, pa itilize dwòg sa ki se LSD. Pou w achte yon gram LSD, LSD ki se kokayin nan, pou w achte yon gram LSD, w ap bezwen 2686 ewo pou w achte yon gram. An setyèm pozisyon, le plutonium. Le plutonium. Yo fè w konnen le plutonium est un métal rare et radioactif. Se pa yon bagay ke w ap jwenn fasil. Il est très fragile et instable. Tande, li vrèman, vrèman frajil. Il est utilisé dans la fabrication d'armes nucléaires, mais également comme carburant pour les fusées ou satellites. Pou ou gen 3 bagay yo fè avèk le plutonium. Swa ke yo fè zam nikleyè ansanm avèk li, yo konn itilize l kòm gaz, sa rele kabiran, lè w ap fè fize moute ale kote w ap voye l la oubyen satelit k ap siveye nou menm ki nan lespas la. Ebyen pou achte yon gram plitonyòm, w ap bezwen 3580 ewo. Bagay sa yo pa fasil pou jwenn, men si w ta tonbe sou bagay sa yo, monchè m p ap ba w manti, ou tou rich. Ayiti gen tout bagay sa yo, men nou pa gen moun ki pou eksplwate yo. An sizyèm pozisyon, nou gen la penit oubyen la payinit. C'est une pierre précieuse, mérite son statut. Elle a été découverte qu'il y a 65 ans depi yo te arive dekouvri pyè presyez sa. Yo fè w konnen, elle est tellement rare que peu de personnes connaissent son existence et seuls quelques certains. Se yon pyè ki vrèman, vrèman difisil a twouve, se pa anpil moun ki konnen l. Men si w ta rive tonbe sou pyè sa, yon gram ni sèlman ap koute w 8100 ewo le gram. Se ke se yon pyè ki vrèman koute. An senkyèm pozisyon, lataafeite. Lataafeite. Ebyen, lataafeite li menm, yo di w la couleur de cette pierre précieuse en fait un minéral convoité. En effet, elle est décline en rouge, li gen woz, li gen vyolè oubyen li gen blan. Cette pierre est largement plus rare qu'un diamant. Se ke li fasil pou jwenn yon dyaman olye pou ta jwenn yon taafeite. Ok? 1 milyon de fwa pou èt egzat. Tèlman ke pyè sa li rar pou ta jwenn li. C'est pourquoi son prix est si cher. Elle est très rare de la retrouver sur un bijou. Li pa fasil pou jwenn taafeyit sou yon bijou. Ebyen, 1 gram taafeyit, li ekivo a 17 900 ewo le gram oubyen 3600 chak grenn kara. Se pa fasil, se yon pyè ki vrèman, vrèman koute. Li klase an senkyèm pozisyon. An katriyèm pozisyon, le tritium. Le tritium se yon gaz yo itilize pou ekleraj, trè koute, il n'est pas très répandu. Limyè ke n ap gade yo, sitou ti limyè ki nan moto, pafwa yo konn pran ti limyè sa yo, yo konn kole yo nan kò moto. Men ti limyè sa gon gaz pou itilize ansanm avèk yo. Ebyen gaz sa li rele le tritium. Se avè l yo itilize. Ebyen pou achte 1 gram tritium w ap bezwen 26 860 dola 1 gram tritium. An twazyèm pozisyon nou gen le diamant. Le diamant klase an twazyèm pozisyon kòm bagay ki vann pi chè nan mond lan. Le diamant est la pierre précieuse la plus connue et la plus convoitée de la planète. Tande, dyaman se pyè presyez ke moun plis konnen e ki pi konvwate sou planèt la. Sa a pa gen a sòti de la. Si nou t ap klase an dezyèm pozisyon, nou t ap di lò osi prèske klase nan menm pozisyon avèk dyaman. Men, sepandan, son prix est maintenu élevé de façon artificielle. En effet, les diamants, ok, se vrèman, vrèman ase enpòtan. Pou achte 1 gram dyaman, w ap bezwen 49 250 ewo pa gram. Chak gram dyaman, 49 250 ewo. Yon moun ki tonbe sou yon dyaman, ou tou rich. Ou tou rich. Se yon ti gram dyaman, 49 250 ewo, ou tou rich, ou tonbe sou yon dyaman. An dezyèm pozisyon, kòm pyè, kòm bagay ki vann pi chè nan mond lan, li rele kalifònyòm. Hey, kalifònyòm, men bagay la, mesye. Kalifònyòm, c'est un élément chimique assez méconnu, mais le plus cher au monde. Il a été découvert en 1950 et n'a été synthétisé qu'une seule fois de plus. Depuis. Se ke se pa yon bagay ke w jwenn fasil e l trè trè ra. Depi lè yo fin jwenn li an 1950 lan, yo poko janm ka rive detekte li ankò. Pou achte 1 gram kalifònyòm, w ap bezwen 22,4 milyon ewo oubyen 24,5 milyon ewo pa gram. Yon moun ki tonbe sou yon pyè konsa, ou pa gen dwa janm pòv nan vi w ankò. Dènye bagay ki pi chè nan mond lan, li rele lantimatè. Lantimatè. Il s'agit d'une substance chimique qui pourrait remplacer divers combustibles, notamment pour les engins spatiaux. Ok? Bagay ki ap mete dan lespas yo, yo itilize sibstans chimik sa. Ok? Et reviendrait à faire travailler toute l'humanité pendant un an sans arrêter une seule seconde. Se ke lè w itilize lantimatè nan bagay ki ap voye anlè yo, notamman pou les engins spatiaux, non, pandan 1 an, li fè l byen rete san pa janm an pàn pandan 1 an. Se ke se yon sibstans ki vrèman, vrèman ase enpòtan. Men li pa fasil pou jwenn. Pou achte 1 gram lantimatè, w ap bezwen 56 trilyon de ewo. 56 trilyon ou kite milya dèyè. Se ke se pa bagay w ap janm jwenn menm. Se pa yon bagay w ap jwenn menm, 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 menm. Si w t ap jwenn li, m pa kwè li t ap janm vann tout kòb sa. Se pa yon bagay w ap jwenn menm. 56 trilyon d'euro pou achte yon gram lantimatyè. Se te top 16 bagay ki vann pi chè nan mond lan nou te pote pou ou. N ap rekwaze ankò trè byento nan yon lòt videyo ki p ap twò lwen. Tchaw, pa bliye abòne, like, pataje e kòmante.